M sèlman soti, misye gentan antre nan kay la ap bay fanm nan zozo. Gade baz, m rive nan pòt la avèk sizè won. Epòk la sizè li poko fin jou nèt, li poko fin fè klè. Epi, m tande yon mouvman anndan kay la menn. Ou tande yon bri, ou tande yon bri, ou pa konprann. M tande yon bri, epi kay la m te fèmen sa fè lontan. E kay la se te yon sèl chanm nan l te gen. Kounye a m tande kabann nan ap jwe yon mizik. M di waw, genlè misye anndan kay la. Kounye a m apwoche bò pòt la epi m tande kabann nan ap jwe, ap jwe, ap jwe. Men demwazèl la pa konnen si m nan pòt la. Gade nèg, m ap tande bri kabann nan, m ap tande bri zozo k ap voye nan bouda fanm nan menm. Gèt! Sa Miguel wi. Gade nèg, m pa konn kisa pou m fè, si pou m monte, si pou m desann. Men m se yon Jean Robert ki gen kran men m ka kenbe. Ou kon se yon Jean Robert, m dakò. Bon, fò w bon, se konsa ou ban m non an monchè, m pran l. Sa pou fè. Epi, m toke pòt la, m frape pòt la. Pap, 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 pap. Demwazèl la di m konsa, li pa, bri a kanpe. Lè demwazèl la tande pòt la frape, bri a kanpe. M di, waw, misye anndan. Men kòm kay la se te yon sèl chanm li te gen, e demwazèl la ap tann misye, l ap ban m lè pou misye gentan mete rad sou li. Epi vrèman vre, e jènjan an mete rad sou li, men lè m wè demwazèl la pa vle ouvri pòt la, ou konnen, nan geto sa yo, ti kay avèk pòt bwa, e pa andedan kay la, se yon ti, kòman yo rele sa, yon ti gòch, yon ti bagay ki antre, ki fèmen anndan. Ok. Ki pa gen ase fòs. Yon ti takèt bagay nòmal. Yon ti, egzakteman, yon ti takèt. Epi menm pou ap pòt la, pòt la, ti takèt la kase. M antre. Antre m antre, demwazèl la pa gentan mete rad sou li. Gyèt. Zanmi an chita devan kabann nan, m di, oh! Men m tèlman cool, m di, bon, sa k ap pase menm anndan kay mwen an? E la demwazèl la di m konsa, wi, e tèt mwen t ap fè m mal mwen, e misye te vin la, epi l te chita la, nou t ap pale. M di, oh! A 6 è di maten, tèt ou ap fè l mal ou vin lakay mwen, misye vin lakay mwen, vin chita devan kabann mwen konsa? Men se misye te zanmi m li te ye, baz. Ou konn misye? Oh, oh, se yon nèg m konnen. M te konn travay konstriksyon, misye se adjudant mwen l te ye wi menn. Oh, tande. Epi, m di men, e konfyans sa nan kay mwen an, a 6 è di maten? E, bon, m kanpe nan pòt la, m ap pale, bon, kòm se non sa yo ban mwen, pou Jean Robert a kite misye ale al lakay li. Demwazèl la sou kabann nan avèk kilòt. L ap tann tèt fè mal la pase. Epi, epi, m ap pale, m ap pale, m ap pale konsa, m ap pale avè yo. Demwazèl la kounye a leve l fache pase m. Li pran yon kouto. Oh. Li fè m yon kout kouto menn. Oh. Pandan, ou konn kay a yon sèl chanm li ye. Nan yon sèl ti chanm nan, se la gen tout bagay yo nèt. E retouf la, se la l ye. Epi, kounye a, pandan demwazèl la fè m kout kouto a, pòt la, se te de madera l te ye. O sea, de, Ok, bwa oubyen avèk bwa. Ok. Avèk bwa. Epi kouto a pike pòt la. Li tou kole ladan. Si l te pran m, li te gen dwa fè m, li te gen dwa touye m menm. Ok, kounye a la nèg, se la kounye a m vin fache atò. M te gen yon manchèt ki te nan yon kwen demwazèl la pa t konn kot manchèt la ye. M ale m pran manchèt. Ey! Se yon istwa men se yon vrè istwa wi m ap ba ou la men. Pou tout janwobè yo k ap lwe kay met fanm konsa nèg pou lòt nèg ap koupe fanm ou sou. Ou rale manchèt ou. Epi m pran manchèt mwen baz. Men manchèt la e pa pou m fè anyen non. Pou m bay moun yo presyon. Poutèt m pa pral pran prizon pou vagabond Sendomeng. Alèz. Epi m pran manchèt mwen. Demwazèl la fache pase m. Kounye a la te gen yon swape. O sea, yon mòp. M pran mòp la, m koupe lamanchèt la, epi m pran bwa mòp la. Kounye a la m kòmanse bay demwazèl la makak. Epi pandan m ap bay demwazèl la makak konsa, misye fè sa, li kanpe pou l kouri. M di, ey, chita. M di si w leve kanpe la ankò m koupe tèt ou. Gade, gade Toto. E ou pa mande m pawòl. Misye fè chita tankou yon timoun, tankou yon ti bebe. Tankou yon ti bebe. Trankil. Wi. Pase sou Trankil. Tèt li ka ale. Wi. Men kounye a l pral nan setè, li jou nèt, solèy leve. E kote m te rete a, se kote ti gele yo ye, ou konnen. E y ap monte desann la, yo tande bri yo, bagay sa yo ap kraze anndan. Epi yo vin frape pòt la. Men m te bay pòt mwen seguro pa anndan. Ok. Epi, bon, malgre yo pa ka ouvri pòt la, yo fòse pòt la, menm jan m te fòse l la, yo antre. Baz, kounye a lè yo di m konsa, Manuel, sa k regle menm, sa k ap fèt menm, sa w ap fè la a menm? M di, bon, ou pa wè sa k ap fèt la? M di, ou pa wè se bouzen m ap bat? Epi, lè tout moun nan batey sa a antre nan kay sa a, yo wè, yo wè aksyon an. E, bon, kounye a m vin pa ka bay fanm nan kou ankò. Yeah, yeah. Kounye a la m di konsa, demwazèl, pran mari w, ale. Bay kay la. Gade nèg avèk kilòt sou li. M di l ale, ban m kay la. Baz mwen, te gen yon levanjil la, m te byen avè l, levanjil la se yon fanm li ye, yon granmoun. Li di m konsa, More, li di m Moreno, e kite l pran yon kòsaj mete sou li. Poutèt li toutouni, li pa gen rad sou li. E m kite l pran yon rad, li mete sou li. Pandan l met rad la sou li, li pran mari l, li ale. L al a mari l. Toto, demi lè pa pase, lè m gade m wè polis anvayi m. Oh! Oh! M pran nan, m t ap pran nan cho. Ok. Se lè polis yo parèt, kounye a men bann moun yo potko ale. Epi yo. Pandan yo potko ale, kounye a la, e moun yo pale mwen. Moun yo di non, se madanm misye, misye jwenn nan bouzen, epi l ba l kèk kout baton. Epi, varye, polis yo pa di m anyen. Yo sèlman pran moto yo, yo tounen kote yo te sòti a. Ok. Ou konnen Toto, sa k fè m pa fin ba ou tout istwa a poutèt gen lòt moun ki bezwen bay ti konsèy pa yo, ti istwa pa yo. Gade nèg. Pandan demwazèl la ale, yon semèn m rele demwazèl la, m rele l vin pran bagay li lakay la wi. Ok. M fè l kado tout bagay poutèt m pa t bezwen yo ankò. Ok, ok, ok. Ou fè l pran tout nèt. Wi, gen moun ki di yo pa t ap bay demwazèl la bagay yo.